gen bagay ke m p ap pran nan men l. Bon, mwen menm sa m te kapab di nou, jan nou konnen depi lè w leve, jan mwen menm mwen leve w a manman w. Manman w poko janm fè m yon bagay ki grav. Bon, w wè l pa la, ou fin nan menm mande w pa mande pou manman w. Non, se sa m wè la, bon. M panse l te ka sòti, men se ke m te trè anvi wè nou, m te oblije kòmsi vini la. Ki bò manman manman m sòti kèk jou? Madanm nan di li fò rive al wè fanmi yo. Epi ou konnen m pa ka lage l pou l pa al wè fanmi. Ok, ok. Ebon, li t al wè fanmi yo, li di m l ap vini. Bon, demen si Dye vle, l al rankontre. M tèlman sonje madanm nan. Bon, men m dòmi, m pa dòmi. Leswa la, se koudou pran kabann nan, m agoch, m adwat. M santi sa wi, paske m vin wè w apiye la tankou yon moun. E bon. M panse madanm w ap rejwenn ou apa. M konnen l kote l ye a tou l panike li wi. Wi, konnen se de moun ki gate. Se Da avè Pekou. Wi. Wi, pitit fi m nan, sa w konnen. Lè de moun rete, gason toujou an majorite. Il faut ke w tande mari w. L ap konte w li pa ki sa l ap remèt ou. Ay! Mezanmi, se ini pou nou ini nou wi. Kisa m remèt ou ki sot travay vin lakay mwen apre sa m gen de twa zanmi m toujou pase. Kòman w ta pale de anyen? John fò w pran kout papa w. Li gentan pa pran kote w menm. Tande, pa fè madanm nan fè jalouz. Se jalou li te fè m fè. Kòman sa? Ah men gen lòt bagay toujou. Li pa bon, li pa bon sou kabann e sa m vle di w. Ay! Mezanmi! Men pitit mwen ap touye m. Jan papa l bon sou kabann li bon atè, l bon anba kabann, menm sou blòk, menm sou wòch li bon wi. Ah! Ou pran tout lòt bonte yo kot papa w men gon bagay ou pa pran kot papa w John. Ah ah! John ou prèske pèdi madanm nan se nan sans sa. Enben ok papa, m pa twò kwè m ap rete non. Zanmi John ou wè si w ta jwenn yon ti fòtifyan non. M ap rejwenn ou papa. Non men pa gen pwoblèm. M p ap rete. Pitit fi m nan, jere l pou mwen wi. Ale. Ok pitit fi m nan, jere l pou mwen. M te kontan wè w. Mwen menm si tou pitit mwen mezanmi, gade bèl pitit sa yo. Dakò. Mezanmi. Sèm. Oh frèm, ou gentan ale? Sista m ale. Ok cheri. Ay. Gade kote timoun nan pral fè w wont. Jan papa l bon. Lè w wè m ap frape. Se sa k fè manman l plis renmen. Lè w wè manje a fèt, pi gwo bout vyann nan l ban m. Li menm li pa pran sa pou l ba m. Gade kote timoun nan fè m pèdi papa. Bondye konnen. John genlè panse konnen fanm sa depi l te ka gen l nan men l. Fanm sa se mwen ki pral manje l cheri. Lè fanm sa gon dan shit. Se si m ta manje l. Shit. Shit. Mesye, medikaman genlè bon wi. Gad mesye, gade mwen si mwen ka rele youn nan bitch yo la men. M gen mwayen, a jwenn fanm yo la mesye, mwen ka jere la, mwen rele. Kiyès nan rele? Mwen rele Jennifer. Oh, alo cheri doudou. Kòman w ye la? Tèlman bezwen w la, m tèlman gen bezwen w la, m pap ba w manti. Gen mwayen, gen vi, gen tout bagay, gen machin la. M ap tann ou lakay la la, byen rapid. Hein, sa w di? Ou pa vini? Gyèt! Sa k pase? Ebyen, ban m tcheke yon lòt moun, ban m tcheke yon lòt moun. Gyèt! Merd! Sa m pran la? Vini jis Ok, m ap ba w kanmenm. Bebe, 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 sa k gen la? Dènye grenn wi, ou gentan wè kiyès? Sa k gen, sa k pase? Chè, m tèlman bezwen w la, m tèlman gen anvi w, m pa wè lòt moun sou kanton w la, kòmsi sou apèl telefòn mwen la, mwen e ou sèlman ki te ka sove m la. M bezwen w ijan, ijan. Gen mwayen, gen tout bagay, gen tout sa w bezwen nèt. Wè pwoblèm ou te genyen an, afè w te di w te bezwen 200 dola US lan, gen sa klè, gen plis. Ou p ap ka vini? Oh la gyèt! Enben ok, bon, bon fon jan. Ban m yon ti zanmi m nan, m ap rele l. M ap rele w talè wi. Ou p ap gen tan? Bon, fon jan pou mwen non. W ap rele m bak, e m ap tann apèl ou. Si madanm sa wè m cho. Fawou! Sa k gen la mon amour, dènye grenn, dènye grenn. Nèg ou renmen anpil la. Non, a pa fè sa. M pa t fè w fè tenten vre, e pa vre, m pa t ba w manti. Kòb m t ap ba ou a, e pa t fòt mwen, e pa t fòt mwen. Kounye a m gen tout bagay nèt, m gen vèt. Lè w m te ka pran yon kòl videyo, ou ta pran. Sa w di? Ou okipe? Sa k pase? Cheri, m gen bagay wi. E pa 400 dola pwoblèm, konbyen 400 dola US ou genyen an la? Bon m ap ba w 1000 dola US. Ou pap ka vini? Gad mele. Fè fòm pa jwenn yon fanm kanmenm mesye. Se pa chans menm non. Alo? Bebe. Wi cheri, sa k gen? Bonjou manman, ki bò w ye la? Ah, m sou ka yon ti zanmi. Ah men pa pwoblèm non, m bezwen w la vin kote m la talè konsa la wi. Non, m pap kapab non. Kòman sa? M pa konprann, sa m ye pou ou menm? Ah, m tèlman prese, m pap kapab. Kisa w pral regle konsa? Ah, m pap kapab, m pap kapab. Gade kòman manzè frekan mesye. Oh oh, gade kòman manzè frekan. M al rele granmoun sa, si m pa jwenn li, m konn kote m pral pase. Vanessa! Cheri doudou, mon amour! Waw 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 waw, m tèlman anvi wè w, m tèlman gen bezwen w, m pa konn pase kisa. Ou sonje ou t ap pale avè m ou te gen pwoblèm 1000 dola. 1000 dola US pou te peye kou inivèsite w la, ou te di m w ap peye lè an Ameriken yo peye l. M gen bezwen w anpil anpil la wi. M bezwen w anpil. Kèlkeswa kòb ou mande m nan la m ap ba ou. Si w ka pran yon moto vin jwenn mwen kounye a la, m pa byen konnen kantite kòb l ap peye, w ap pran moto a pou l vin depoze w kote m bezwen w nan, m pa gen pwoblèm sa. Tout bagay ap sou kont mwen la nèt la. Hein? Sa w di cheri? Hein mon bébé? Ou p ap ka vini? Oh oh! E kisa m pran la? Se ki? Se sè w. Oh, sè m cheri. Antre non. Sa k gen la freo? Anfòm wi sista, kòman w ye? Anfòm wi. Poze? Ou te pase wè nou? Wi, m te pase wè nou. Kòman paran m ye? Ah, paran m anfòm wi. Manman m poko ale tou? Non, li poko vini non. Oh, madanm ou la freo? Wi, li la wi. Mwen li k rete m te dwe gentan sòti la. Ah, ok. Sista, oh, sa k gen la cheri? Mèsi anpil cheri. Ou poze? Sa w gon gwo konsa w bèl konsa? Mezanmi, jere fòm pou mwen, hein. Pa vle w lage l non. Ki bò w rive la? Bon, m ap rive nan travay la. A kèl tan li prale? Demen. Bon, se si al travay, epi tan m se pou madanm mwen. Bon, m kite nou. Bye bye. Sista. Ebyen ok. Cheri. M ale. Orevwa. Ok. Cheri, dènye grenn ou ye wi. Hein? Kèt! Monchè, silteplè, bon m di w bagay, bon m di w bagay. Kèlkeswa kòb ou mande m nan, m ap ba ou l, silteplè. Hein? Hein? Sa w di? Monchè, mesye, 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 mesye. Kèt! Ah, sa enpòtan pou mwen la non. Kisa m ta fè la? Oh! Mon dènye kliyan k ap travay lakay la. M p ap ba w manti, m pral pase kay la sou li. Sa pa gen plan gate ladan. Oh, e pa mari m la la. Sa k pase? Sandra? Hey, li leve. fèy, gade, gade fèy sou. Mwen pòch pa gen anyen. Wè, 1 dola, 2 dola. Sa k pase? Annik poze frè m, konn kòman bagay yo. Poze m. Sa w genyen la? W ap pale konsa, raze w raze. Wè, w ap pale konsa e bay bezwen nan men la. Cheri, bay mwen. Mwen pa gen anyen, mwen pa gen plas, mwen pa gen anyen. Mwen pa gen bous mwen non men. Sa w fè men? M ap tcheke w lakay ou a. Bous mwen lakay mwen. Kòm e sòti m ap sòti, m ap deplase pita n ap pran nan baz pou al tcheke bous mwen lakay la. Sa chalè lò frè. Pa gen pwoblèm. Anpil love wi men. Wi.